Bonsoir avèk tout fanatik mwen yo, kòm nou konnen deja mwen se Marcin Michel ke nou konnen sou non Shella. Jodi an, mwen sou plato sa ansanm avèk nou sou plato Win Show ke nou pral kòmanse avèk youn nan aktris Wilmix Prod Kate ki ap fè anpil pale de li aktyèlman la e mwen konnen ke nou renmen aktris sa anpil. Si nou bezwen wè kiyès li ye, map di nou rete branche e nap tounen talè. Nou retounen ankò sou plato Win Show, jodi an nou pral resevwa aktris Lala. Aktris Lala nou deja konnen se yon jèn aktris trè talantyez. Aktris Lala kòman w ye? Bon, mwen anfòm, mwen anfòm, e ou? Mwen trè byen. Èske ou kontan sou plato sa aswè a? Wi, wi, mwen vrèman kontan paske mwen ansanm avèk kamarad mwen, sè m, youn nan aktris ki jwe nan menm pwojè avè m ki se Jeux Choix de Vie. Alò mwen pa wè pou ki rezon pou m pa ta alèz nan Win Show. Ok, nou vrèman kontan sa. E men avan nou kòmanse, di fanatik nou, di fanatik ou yo, kòman ou santi w aswè a, kòman w ap viv moman cho sa ke ou pral pase an? Alò mwen ap viv byen pandan Win Show sa, paske deja mwen di nou mwen ansanm avèk sè m, mwen ansanm avèk kamarad mwen nan Wilmix Prod. Alò mwen alèz, mwen alèz, mwen sipè byen, mwen sipè anfòm. Ok, e aktris Lala, èske ou ka di nou e a kiyès w ap viv, kòman w ap viv lakay ou, e èske se ak papa w, se ak matant ou, oubyen si se ak manman w? Alò, m ap viv avèk manman m, papa m, sè m, frè m, e dòt manm fanmi ankò. Ah ok. Men fon ti pale nou de ou plis, di nou kiyès ki aktris Lala, di nou avan Lala potko aktris, kisa l te ye, èske l te konn toujou al fè lòt ti tan kòm al chante oubyen danse avan ou te vin aktris, kisa w te konn fè menm? Avan mwen te aktris, mwen, pou m di nou, m te nan sinema lontan. Mwen te konn fè ti teyat, men m potko ale fon nan sinema konsa. Se avèk Winix Prod ke mwen fè tout eksplwa sa yo, ke kote ke tout fanatik konnen m, tout moun ap pale de mwen. Men, èske avan, jan ou te konn ye, tan kòm nan afè ti teyat yo, èske ou te konn santi w byen? Èske se sa ki pèmèt ou, jan m wè w jwe wòl la nan Jeux Choix de Vie, èske se sa ki pèmèt ou fokis konsa e sa ki fè w byen jwe wòl lan konsa ki fè fanatik yo renmen w? Wi, wi, paske mwen nan sinema lontan, mwen konn sa ki sinema. Paske tèt mwen mèt gaye, m te mèt poko manje, m toujou al swiv kou. Se sa k pèmèt mwen, mwen alèz nan wòl la. Dèfwa mwen kriye, tout moun di m se viks m pase anba je m, se pa kriye m kriye vre. Gen moun ki pase viks lan, men mwen nan sinema lontan, m konn sa k rele sinema. Ah, ok. Alò, nou kontan sa. Men, èske w ka di nou, pandan ou nan sinema, ki enpak li fè sou ou? Èske li pa fè yon enpak kòm, m te ka di, ki aji sou lekòl ou? Èske w toujou bay menm mwayèn nan? Èske ou alèz? Wi, wi, paske avan tou se lekòl. Avan tou se lekòl, mwen fokis sou lekòl la plis ke sinema, pou m ka di nou, paske si m pa t al lekòl, m pa t ka li, m pa t ka pale, si ta di m pou m di sa, m pa t ka di l, paske avan tou se lekòl. Men, ou wè w ap di sa la, gen anpil moun la k ap gade nou, gen anpil moun la ki pral gade nou e k ap gade nou aktyèlman la, ki konn gen moun, sitou an Ayiti, ki konnen vre ou pa konn li. E poutan, ou mèt fon ti pale plis de sa pou di moun yo kòman ou ye pou. pou deklare moun yo ke w al lekòl, jan yo wè w nan fim nan, se jis jwe w ap jwe, e w al lekòl vrèman pou yo pa panse ke moun yo pa mete w lekòl vre? Alò fanatik mwen yo, m ap di nou, mwen lekòl, mwen konn li e mwen toujou bèl, mwen jis mete m nan pèsonaj m ap enkarne a, pou moun yo ka panse. Alò si moun yo, si m pa t byen jwe wòl la, alò moun yo pa t ap kriye pou mwen, se paske mwen jwe wòl la byen, yo wè se reyalite, yo kriye e yo ap joure tout anba kòmantè, y ap joure Madam Daline. Alò m ap di nou Madam Daline se yon bon moun, se yon pwofesyonèl, se sa k fè li jwe wòl la byen konsa, se sa k fè nou panse se yon mechant li ye vre, men m ap di nou se pa mechant, Vava pa mechant tou, silvouplè pa pote kritik pou yo silvouplè. Pou m pale nou de Darline plis, e si pat, si Darline pat egziste, pa t ap gen soufrans, nou pa t ap konnen m. Paske fòk gen mechant pou gen soufrans. Si Darline ak Vava pat egziste, m pa t ap nan mizè, nou pa t ap konnen plis, nou t ap kriye pou mwen. Alò, nou kapab wè jodi an li jwe yon wòl mechant, demen li jwe yon wòl trè dou. Moun de byen. Moun de byen, moun de byen, trè trè byen. Wi, e sinema e sa l gen ladan l, konprann, fòk gen mechant epi fòk gen moun dou, kèlkeswa fim nan ou t ap fè an, tout moun pa ka jwe wòl de byen, jwe wòl moun de byen yon sèl kou, ou konprann. Alò, men Lala. Nou ka wè Shella jwe yon wòl kote l ap ede Dora nan yon lòt pwojè, nou ka wè kote l ap detwi Dora. Ou konprann? Wi, se sa, se sa. E pa. M si ke si m ta jwe yon wòl mechan, fanatik mwen yo pa t ap renmen m ankò. Genyen, e pa tout non, genyen ki pa t ap renmen m ankò. Men m kwè nan wòl sa m jwe an, e se yon wòl kote ke m ap bay moun konsèy, m se yon bon timoun. La m konnen gen anpil moun k ap renmen m, men pa egzanp ke si mwen ta jwe yon wòl kote ke mwen mechant ladan l, n ap pran egzanp sou Faby, Faby nan Orpheline li se Tessia, oh trè mechant, e nan Elle a tout gâché se yon trè bon moun, trè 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 bon moun. Lala, an kalite yon ti jèn tankou w, konbyen tan ou ka gen nan sinema konsa? E èske w sonje nan ki jou ou te antre nan Wilmix? E ak kiyès w ap viv, e pa ak kiyès w ap viv non, ou di sa deja. Èske ou gen sè, ou gen frè, èske w ap viv avè yo oubyen yo p ap viv bò kote w? Pale nou plis pou fanatik yo ka konnen. Alò mwen nan sinema lontan, mwen tèlman nan sinema lontan mwen pa ka chonje dat mwen ap swiv kou. Mwen gen sè, mwen gen frè, epi tou mwen gen, mwen a laj de 12 ans. Ou fini? Wi. Èske se, èske ou sur se sèl sa ou t ap di? Paske m wè ou di mwen a laj de 12 ans. Ok, ok brèf. E men Lala, mwen konnen ou jwe yon wòl nan J'ai choix de vie an ki vrèman atire fanatik ou yo paske nan wòl lan ou te rive yon moman y ap fè w pase mizè, y ap bagay ou. Èske ou te, pou jis kounye a ou santi w alèz pou jwe l? Paske gen moun k ap, ki panse ou kòmsi ou se ou bagay. Ou wè sa m vle di an wi, men pale nou plis, ou konprann, pou fanatik yo ka konnen. Alò, mwen santi m alèz, sipè byen, paske m ap enkane yon pèsonaj kote ke m ap pase mizè. Alò, imajine w, si te gen yon manman ki t ap fè pitit li pase mizè a chak fwa li gad videyo a, sa ka touche l, li pa fè mechanste a avèk timoun nan ankò. Paske Sinema li pote mesaj pou tout moun tou, li pote mesaj pou anpil moun, paske yo di le cinéma c'est la vie et la vie c'est le cinéma. Ok, la ou byen pale la, m konnen fanatik ou yo ap kontan sa, ap kontan pou ti konsèy sa ke w pote. Paske gen anpil ki kwè ke y ap fè w pase mizè. Yo pa konn, yo pa konnen se yon sèn ke w ap jwe. E genyen tou ki moun ki jwe wòl mechant yo, yo rayi yo. Sa vin rann ke yo rayi yo, men fò w konnen se pa sa vrèman. Wi, mwen te di sa deja, se pa sa vrèman, se jis pèsonaj lan enkane, li retire bon moun nan epi li mete mechan an pou li ka jwe wòl lan. Bon, li pote mesaj nan sa tou. Li pote mesaj pou lè l ap fè m pase mizè, annapre pou l vin regrèt sa l ap fè an. Moun ki konn ap fè mechan yo tou, yo pral vin di, o, gade sa te ka rive m tou, o, mwen kite sa m t ap fè. Mwen kite sa m t ap fè an. Men èske nan lekòl ou, nan lekòl ou pa gen timoun ki konn aprann ou yo lè w sot nan rekreyasyon? Ah wi, anpil, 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 anpil. M pa ka etidye, m pa ka fè devwa, m pa ka fè anyen nan lekòl la. Menm manje m pa ka manje. Tèlman yo anniye w. Ya, se yon bèl bagay. Se yon bèl bagay lè ou depi tou piti ou nan mond artistik lan. Bon, se yon, e w ap grandi, depi w ap grandi bagay lan nan san w. Bon, epi lè w gran tou, w ap vin santi w alèz, ou p ap gen okenn pwoblèm, paske depi w tou piti w ap jwe, w ap jwe, w ap jwe, ou gen dwa rete w ale nèt, w ale nèt, ou vin gran, gran, gran. E m ap tou pwofite ankouraje tout timoun ki nan lari yo. Lè n ap fè yon bagay, pa dekouraje. Alò, si m te dekouraje mwen menm, m pa t ap moun mwen ye a, paske mwen pase anpil, anpil, anpil mizè e m ap kontinye pase mizè toujou. Mwen pase anpil mizè pou m antre nan Wilmix, pou m vin yon sipèsta konsa e m ap pwofite nou di konsa, di nou konsa, l ap difisil pou yon moun nan Wilmix pou l pa sipèsta rapid vit. Ok. Alò, e kesyon sa m ta pral poze w, m ta pral di w pou w di fanatik yo, e ki konsèy ou te ka pote pou yo, pou timoun yo. Men m ap poze w li kanmenm, ou konprann, ou pa fin di m tout. Ki konsèy ou wè ou te ka pote pou timoun ki anvi vin yon aktris menm jan ansanm avè w, ki anvi yon sipèsta menm jan avè w? Konsèy mwen pou timoun yo se pa derespekte paran nou, lè paran nou pale avè nou tande, e pa janm dekouraje nan lavi jan m te di nou an. Pou nou vin yon aktris menm jan avè m, fòk nou pa maledve, fòk nou ap swiv kou nan sinema. Gen anpil moun ki pa swiv fòmasyon, jiskaprezan gen moun ki di a m p ap gad feyiton sa. E m ap pwofite m di nou tout moun ki fè fim yo, se depi nan premye epizòd lan pou tout moun renmen sinema. Alò, timoun yo, lè n ap fè yon bagay, pa dekouraje e ankouraje paran nou plis si ta gen yon bagay pou yo plis avanse avèk nou ladan. Ok. Waw, ou bay timoun yo yon bon konsèy, e m konnen timoun yo ap kontan. M ap di nou yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete gade show sa e ou menm k ap kontinye swiv nou toujou e ou menm k ap ankouraje nou. M ap tou di nou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm k ap gade l pou la premyè fwa, e aktive ti klòch notifikasyon an e pataje, like, kòmante. E avan tou, avan mwen ale, m ap di nou toujou al gade feyton J'ai choix de vie an e sou chanèl Wilmix Prod lan e sa ki gen plis pase 500 K abòne an. Toujou, toujou ankouraje nou, pataje, like e kòmante pou li tou. Kounya la nou pral pase ansanm avèk aktris la la pou nou konn si li pap di yon dènye mo avan li ale. Yon gran mèsi avèk tout moun e espesyalman avèk fanatik mwen yo. Jodi an mwen te kontan avèk nou e kon jan Winchelle sot di nou an, pa bliye abòne a chanèl li an e sitou gade feyton sou Wilmix Prod. Alò mwen renmen nou fanatik mwen yo menm jan nou renmen m nan tou. On lòt fwa ankò. Ovwa! Alò, nou te kontan sou plato Win Show ansanm avèk nou. M ap di nou yon gran mèsi e n ap tou pwofite di nou tou pou n toujou sipòte show sa k ap fèt lan paske se a lèd de sipò nou ke n ap avanse plis.